Bonswa, bonjou, sa depan lè w pral gade videyo a, ou konnen deja se Ti Kalòv zanmi nou. Ou menm k ap gade m nan mitan ane a, ki poko janm abòne avèk chanèl YouTube mwen an, kisa w ap ret tann? Pa bliye abòne avèk chanèl la, a chak fwa mwen lage yon videyo pou w kapab jwenn li nan mezon lakay ou. Ok, nou kapab wè bouch mwen ap moulen. Se kote mwen pral fè yon ti videyo kote m ap manje pou dimanch, jou dimanch lan m ap manje, m ap pral moutre nou kijan m t ap devore yon manje. Ok. Hello, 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 kòman nou ye, sa k ap fèt? Timoun, m pral moutre nou kijan fanm Ayiti manje bon manje lakay yo. Se pa fake, sa e bon bagay. Oh, bagay la bon, li vrèman bon. Vwala, men yon ti diri kalalou. Sòs pwa blan, diri blan. Wow. It's okay. Li vrèman bon, timoun. Depi Ti Kalòv di nou bagay la bon, li bon. M rete kwè l bon. M ap byen pase la. E pa moun manje a pa gon gou l ap vin fè lwanj pou li, pou li ka genyen kòmèm nan non. Sa e bon bagay m ap pale nou. Bon bagay. Men elas m pa konn fè manje mwen menm. Men m konn sa k bon. Sa e fanm Ayiti wi. Sa e chita fanm Ayiti m ba w sou tab wi. Lè yon nèg mennen w al manje nan restoran, w wè yo chita konsa. Disclaimer, don't try this at home. Fire makes me warm on the inside. Yo pran bòz yo pa ka kraze fe. Ou wè yo pran ti kal ankò. Ah bon? On ti moman lè nèg la fè on vire l al tcheke on bagay, ou wè l fè w konsa. Mawozo a m bon sou li. M panse li panse li t ap bon sou mwen, m bon sou li. Menm kiyè a l ta vale. E lè nèg la vire, ou wè l fè w konsa, ou vle jwenn nan bon. Epi l ap kraze asyèt la. E limena yo m ap pale nou. Ya limena fake yo nou gen limena fake gen bon limena ok. Sa e limena fake yo. Li fè w fou fou fou. Li fè konsa. Li pran yon lòt ankò. Epi l ap veye, li fè w konsa. Kan nèg la vini. Wi, ou konnen, m pa tèlman manje anpil, se pou sa m manje fason, m manje, m vrèman manje lan, m pa manje vit. Wi, ou renmen m vrèman? M renmen w tou. Kòman pou m pa t renmen w la? M vrèman renmen w. E konsa. Ok. Yo pa nan gade tele non. Si yo fè ti kout dèy nan televizyon, epi wè yo gad nèg la anba. Wè. Nèg la di, ou te fè makèt? Ou pa bezwen enkyete w pou makèt. Pou fè tout sa yo pou mwen, sa m bezwen fè yo ankò. Pa bezwen enkyete w. Kounya la m pral ban nou aksyon. Fanm ki kote ki aksyonèz, ok? Premyeman m ap kòmanse nan peyi m. Sa e fanm Pòdepè. Je chèch. Ou konnen yo renmen swen gason anpil. Lè w ba yo 200 dola, wè ale nan mache a. Nou konn kodenn wi, teki, kodenn. Yo rive yo pran 2 teki. Wè yo pran 2 nan li. Epi, wè yo pran 2 kodenn. Lè yo fè yo tchake yo. Yo plen nan veso a. Mete. Mete sou dife pou nèg la. Epi demen maten yo se. M fatige mwen menm nan m grangou. Nèg la bay yon lòt 1000 goud ankò. Li ta jere l pou l kòmsi mete l yon kote, retire yon 50 dola nan li, yon 30 dola. Nou konn pwason mòg. M pa konnen pwason fre. Pwason fre a. Yo ale achte prèske pou 100 dola. Epi yo achte diri. Diri sòs pwa. Pwa nwa. Pou y al fè. Konnen le dimanch. Le dimanch menm si w tande moun nan raz Ayiti, li pa fè anyen, li pa rete sou anyen, li raz. Men depi jou dimanch lan, tout moun ap manje. Sa e kilti nou. Tout moun ap manje nan kay la. Lè w tande, ou pase kay entèl, entèl fè manje. Epi bon manje remoutan, epi bon ji. Epi nou voye l moute. Yes, nou konn sa. Se konsa kilti peyi nou ye Ayiti nan Pòdepè. M pa konn pou lòt kote. Ok guys? Se konsa. Men timoun, m pa konn pou lòt peyi yo, m pa vle bay manti, m pa konn pou lòt peyi yo. M pale de bon kote pa m nan, men m pa konn lòt yo. Bye bye guys.